Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Gen anpil moun k ap mande nou pou nou salye yo, ebyen yo genyen pou yo jwenn salitasyon yo. E nou menm panse ke se yon enperatif pou n salye yo tou. Tout moun ki bezwen pou nou salye yo nan emisyon sila a, ebyen yo kapab voye mesaj yo nan 33 26 64 20. Juste avant de commencer, n ap salye Jamesy Oscar ki li menm toujou branche nan Miami, Florid. Il y a également Mickenson Eugène ki li menm nan Aken. N ap antre danble nan emisyon an la pou n di ke kidnaping nan, ebyen, li kontinye fè pale de li. Aprè Pòtoprens, gen yon lòt depatman ki li menm frape de plen fwè pa ensekirite, pa kidnaping. Se la commune de Saint-Marc. Senmak pa bon menm mezanmi, an temwagne cette voice note. Bonswa bonswa tout moun sou gwoup la, sou fowòm nan. Aktyèlman la kounya la nan 7 è a la, 7 è konbyen, nan 7 è, nan 7 è 30, yo kidnape yon ti gason la sou tèt ridiplan la kounya la. Kounya yo kidnape l la, kounya. Men fanmi ti gason kriye al nan komisarya la, nan li pase devan pòt mwen ale la, kounya yo kidnape ti gason la, kounya la. Kidnape l la, e al avè l. Yo pran l yo foure l nan machin nan, machin vit machin nan tete e al avè l. Sèl bagay, anplwaye yo, ona yo, pa mache ta, nan Senmak, Senmak la, Senmak la gate. Kounya moun yo veye anwo, veye anba, kounya yo kidnape ti gason la, kounya la nan. Hum. On jenn timoun, alò, m ta kapab di yon bebe yo kidnape, e se chak jou kidnaping ap fèt o nivo de vil Senmak. Jounen jodi a la, jan w wè Pòtoprens ye a, bon, Pòtoprens miyò paske lè l fè 6 è di swa, genyen de nèg ki brav, ki yo menm nan lari an, k ap pran ti plezi yo. Men, ekoute, Senmak, nou konnen yon zòn ki te gen anpil plezi, enben kounye a, anpil bagay sanse prèske fèmen Senmak paske Senmak vin nan gran nò peyi a, youn nan konn banditism. Se la nèg yo yaya kò yo, se yon tèren de chas pou kidnapè. Depi kèk tan gen yon fenomèn k ap devlope. Nèg yo k ap fè kidnaping o nivo de Pòtoprens, bandi ame yo ki yo menm nan Pòtoprens, yo genyen zye yo rive sou anpil lòt zòn nan peyi a. Yo fè sa n ta kapab rele yon entèkoneksyon antre lòt bandi ki nan lòt depatman yo, epi, qu'est-ce qu'ils ont fait? Yo deside pou ta kapab ranfòse lòt kan bandi yo. E se sa ki rive pou kouwè l ye la. Donk, nan klan Senmak la, ou ka sezi wè ou gen anpil nèg Pòtoprens ki yo menm k al yaya kò yo Senmak paske yo gen nèg k ap tann yo, k ap ba yo kay pou yo rete. Epi sa w tande a la, kidnaping pi rèd. Pwoblèm dans la République. Antretan, lapolis ak lajistis nan Senmak arete plizyè moun nan zòn Lanmè Kase nan Senmak, nan arimay jounen 5 oktòb 2021 an, daprè komisè gouvènman jiridiksyon an, mèt Moïse Deristin, ki li menm di li detèmine ak lapolis pou konbat banditis lan nan komin sila. Sitwayen sa yo defere devan jij de pè pou kapab tande yo. Antouka, depi lapolis arete moun nan arimaj, sa pa vle di ke moun nan se yon delenkan. Wè, byen di, se de prezime delenkan. Se sa k fè, mwen p ap poste foto a paske kapab genyen de vizaj ki yo menm inosan, e lè moun sa yo, lajistis di yo inosan, epi sa w tande a la, ebyen, imaj sa yo te gentan pibliye. Èske nou konprann? Donk, je vais pas publier la photo sur YouTube. Bon, bagay la rèd wi la mezanmi. Èske nou sonje dènyèman m te fè yon emisyon? Yon emisyon pou m di ke y ap antre nan komisarya pou yo pran polisye. Sa poko fèt non. Yo antre yo touye polisye, yo antre yo pran minisyon, yo antre yo pran zam, yo pran bal. Alò n ap pale de bandi ame. Men yo potko janm kidnape yon polisye. Yo kidnape yon polisye. Pa bliye m te di nou, bagay la ap rive sou tout moun. Li rive sou laprès, li rive sou legliz, e kounye a li rive sou polis. Léon Charles ranje kò, nèg yo kapab rive sou ou wi la. Se pa anndan yon komisarya yo pran polisye sa, men yo pran miche nan lari aparaman. Misye fè pati 26 èm pwomosyon lapolis. Yon semèn aprè yo transfere li, bap, malfini yo pran l. Humm tèt chaje mezanmi. Bagay pou kriye se ri w ri. Ekoute, yon ajan udmo, udmo a se Unité Départementale de Maintien d'Ordre, ki sòti nan 26 èm pwomosyon lapolis nasyonal, non li se Jocelyn Jean Philippe, yo kidnape li nan aprèmidi madi 5 oktòb 2021 an nan Kap Ayisyen, depatman di Nò. Anlèvman polisye sa vini yon semèn aprè yo transfere li, li te sòti Senmak nan depatman Latibonit. Nèg pwovens yo papa, genlè nèg yo fè biznis la yon lòt jan wi, pou yo kapab fè plis kòb. Ravisè yo, tande byen, yo reklame 50 mil dola ameriken. Gon ti bagay dèyè l wi, ti bagay la se an ayisyen. Sa k an ayisyen an se 750 mil goud pou kapab libere polisye sila. Hey! Mezanmi, tèt chaje. Daprè enfòmasyon nou rive jwenn, viktim nan li menm, li fèk rive nan zòn nan. Jocelyn Jean Philippe yo kidnape li pandan li ta prale nan yon restoran. Sa fè yon semèn depi li rive nan dezyèm vil peyi a sòti nan Senmak, Latibonit. C'est un jeunot en matière de prise de connaissance vil Okap, si l pa t konn al la deja. E jan m di nou an, an echanj de sa liberasyon, ravisè yo egzije 50 mil dola ameriken plis 750 mil goud. Kòb sa fanmi l pa posede l paske lè yon nèg al nan lapolis, fò m di nou byen ke se malere k al nan lapolis. Menm si nèg la te kapab fè tou sa l konnen pou l fè lajan, menm si nèg la te kapab rive nan yon, m ta kapab di nivo pou di ekoute l kab posede 2, 3 mil dola ameriken, depi yon nèg ka posede kòb sa l pa pral nan lapolis. Depi w wè yon nèg, bon pou pi piti depi yon nèg ka fè 1000 dola ameriken pa mwa, li pa prale nan lapolis. Jan lapolis la ye la. Paske se malere. Bon kounye a la, jan m te di a, m te di y ap rive sou lapolis. Nou wè yo rive sou lapolis. Kiyès ki rete nan peyi a la a? Kiyès ki rete? Paske sa k ap pase nan peyi a la a, se kòmsi m ta kapab di, jodi a la a, yo antre nan fwaye sa yo pou yon moun, ebyen lòt moun yo ap kwaze bra yo, y ap tann tou pa yo. Se kòmsi lòt moun yo pa ka di, A, fon kanpe non mezanmi, bagay la pa ka rive sou nou tou. Yo antre nan legliz, yo pran 3 moun. Legliz kontinye kwaze bra l, lòt sektè yo kwaze bra yo. Yo pran polisye. Komisarya, polisye toujou ap fonksyone. N a di m, yo pran moun laprès. Bon, gen nèg ki oblije yo menm antre nan lojik, yo p ap pale. Dèfwa lè yo pale, bandi a konn reponn yo paske bandi a genyen dosye sou yo. Se di wi pou wè yon nèg ou kanpe devan yon mikwo w ap pale. Ou fin pale nan maten aprè midi yon bandi kanpe l ap mete pou ou paske ou s on nèg ki genyen yon repitasyon silfirez. Donk mwen m panse ke jounen jodi a la laprès nou gen bagay pa nou pou n di. Nou pa gen sèlman pou n pale nan politik men fò n pale tout dosye tou. Paske se nou menm ki pou fè eko ak revandikasyon anpil moun. Se sa k fè mwen menm, m oblije antre nan lojik sa a, nou pa sèlman bay enfòmasyon, men nou kòmante enfòmasyon yo yon mannyè pou n kapab sansibilize o maksimòm chak grenn sitwayen sou responsabilite li genyen. Sinon, m panse ke n ap leve yon bon maten epi se yon revèy de kochma. Wi, paske quelqu'un qui s'enlise dans la logique mortifère, écoutez, le soir, le Satan, Satan le diable kapab pale avèk li, di l, ekoute, demen m vle yon kanaj. Epi l di w valide. Paske jan n ap gade bagay yo la, yon bon maten nèg yo ka leve la, yo di bon, n ap fè yon masak nan Pòtoprens, n ap bay Leon Charles bagay pou l met nan men n. Ou konprann? Donk, mwen m panse ke nou nan fè nwa a, e klète a poko rive sou nou. Paske bagay yo vrèman di, e lè w ap gade sitiyasyon an kounye a pa gon kote ki bon, pa gon kote. Mwen pral fè yon emisyon petèt un peu plus tard pou m ba nou anpil zòn. Zòn sa yo se fwaye gang, e zòn sa yo gen moun k ap viv ladan yo. Gen anpil zòn moun kite, sa vle di bagay la vrèman tris nan peyi Dayiti. Leta, mèsi bokou, m te toujou di w pou di yon mo, men jan m ap gade la a, se yon leta depatcha, yon premye minis yon kote, lòt minis yon lòt kote, militan ap mande pou yo revoke premye minis paske premye minis nan asasina ansyen prezidan. Donk, nou an depatcha w, nou p ap ka jere bagay sa a. Paske nou pa deside mete tèt nou ansanm, m te toujou di sa, se dyalòg. Jounen jodi a la a, on nèg pa vle peyi a vanse. On nèg pa ka antre nan lojik chita l ap joure maten, midi, swa on kote. Nou pa nan stad sa ankò. Men sa pou n konprann. Lavalas fè peyi a tò. Men li pa t osi evidan pou ke PHTK vini, li plonje l nan kawo a. Paske ban m di w bagay, Michel Martelly prezidan. Se te an 2011, aprè eleksyon. Men chak moun poze tèt nou yon kesyon pou n di kòman peyi a te ye an 2011. Èske te gen tout fwaye gang sa yo? Aprè 10 an, men nan sitiyasyon n ye. Pèp ayisyen ban m di nou yon bagay. Jounen jodi a la se pa yon kesyon de phtk, se pa yon kesyon de lavalas. Se yon kesyon de peyi. Di tèt ou ke menm lè w se fanatik Mateli ou se fanatik Jovenel, men kòman peyi a te ye an 2011, Men kòman n ye dizan aprè? Èske nou fè pwogrè? Èske nou fè bak? Moun ki te pran peyi a an 2011 lan, èske li pa gen responsabilite li nan sa nou ye jounen jodi a? Moun ki te pran peyi an aprè Michel Martelly an ki se Jovenel Moïse, menm si l mouri, èske li pa gen responsabilite l nan sa nou ye la jounen jodi a? Èske fot la p ap kapab korije? Ban m di w bagay, ou rive nan yon kay, ou jwenn kay la an debandad, ou menm ki se paran, epi ou kontinye mete l an debandad. Se sa pou n konprann nan wi. Jounen jodi a la, n pa gen nèg k ap vin antre ankenn lojik. Pa met ankenn lojik nan tèt mwen pou di ke o se moun ki te pa vle wè moun sa a, moun, non, non, non. Nou pa nan lojik enmi ankò. M p ap vin defann ni Jovenel, m p ap defann ni Martelly, m p ap defann ni Aristide, m p ap defann ni Preval. Mwen menm mwen te toujou anfas tout moun sa yo. Yo pa t janm wè kesyon pèp vre. Jounen jodi a la a, sansibilite yon moun kapab fòse w renmen yon prezidan. Men, m pa t janm renmen yo e m p ap janm renmen yo paske te gen opòtinite pou te rezoud pwoblèm sa a. Nou pa t ka kite l konsa. Sa l ye atò, nèg la vini, li jwenn detwa grenn bandi, epi l mete bandi pa l, epi bandi pouri larepiblik. Epi kounye a n ap vin dakò pou n foure nan tèt yon moun ke se moun sa a k pa t bon. Se sa ak pat bon. Nou tout fè erè. Ebyen kounye a kòm nou tout fè erè, ann pran responsabilite nou pou n kapab vanse avèk peyi sila. M te kontan avèk nou sou chanèl la. Merci beaucoup. Un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pour nous dire que vous appréciez le travail. Epi aprè qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!